Yon lòt Ayiti posib, men se nan lanmou youn pou lòt. Wetire pye pa w pou m mete pye pa m p ap chanje sa. Mwen se Sovè Guerland, mwen se yon salmis. Mwen pote yon mesaj pou tout salmis evanjelik yo. Mwen konnen nou chante, nou fè bèl vwa se vre. Men ou konn sa k atire atansyon m, nou konn ap chante men lanmou an pa fè enpak nan sa n ap di a. Paske lè w pa gen lanmou, menm jan Bib la di w tankou yon tonm blanchi. Ebyen mwen vin anonse nou yon lòt mesaj, nouvèl Ayiti n ap chèche a, li chita nan lanmou youn pou lòt. Nou tout gen wòl nou pou n jwe, si tout bon nou vle yon nouvèl Ayiti. Ak lanmou, li posib, li posib. Pa koute moun ki di w pap janm anyen paske w se malere. Gen anpil moun ki pa janm kwè nan sa ki rele destine.